Pandan ke m chita m ap reflechi. Epi, ide m frape sou sektè ke m ladan l lan, e m di, kite m entèveni. Pase mwen menm se youn nan moun konsa m ye, m toujou renmen bay opinyon m, e avèk pozisyon m tou. Menm lè pafwa w ka pa dakò avè m, men m kapab bay opinyon. Pandan m chita m ap reflechi sou sektè ke m ladan l lan, ki sektè relijyon an, kounye a m t ap swiv kèk pwofèt, moun ki di yo pwofèt, paske mwen menm, e m pa fin kwè nan pwofèt, paske pwofèt mwen se Jezi Kris dabò, e paske depi nenpòt kretyen ki fikse zye w sou Jezi, ou pa bezwen gen kenn pwofèt. Dayè, Jezi se pi gwo pwofèt ki genyen. Pandan ke m chita m ap reflechi sou anviwon 3 pwofèt yo di Ayiti genyen. Premye a se Miskaden, dezyèm nan se Marco, twazyèm nan se Mackenson. E lè m ap swiv de mirak nèg yo ap fè, di, ou konprann, pafwa yo bay manti tou, ou konprann, yo bay anpil manti, men pafwa yo fè de bagay tou. Men, m vin fè yon refleksyon sou sa, bon, si toutfwa pèsonaj sa yo ka fè de mirak konsa, poukisa sektè ke m ladan l lan pa ka pran palè nasyonal? Ou wè kote m ale? Ou wè ki refleksyon m fè, papa? Si toutfwa sektè ke m ladan l lan gen pisans konsa, e paske pwofèt Mako jis ale pi lwen pou li di prezidan Jovenel p ap fè 5 an. Bon, èske se verite? Bon, m pa konnen. Kounye a m jis ale pi lwen pou m fè yon analiz sikolojik, menm lè w ka pa dakò avè m. M di bon, si toutfwa sektè ke m ladan l lan gen pouvwa pou yo wè, pou misye wè prezidan p ap fè 5 an, poukisa sektè ke m ladan l lan nan 2021 pa pran pouvwa a an Ayiti? Ò, èske se paske pèp la pa fè yo konfyans? Oubyen èske se paske yo pa gen pozisyon? Oubyen èske se paske, tankou di, yon kretyen avèk ideyoloji ou pa dwe chanje. Menm lè w nan mizè, ou dwe toujou kenbe dinite w avèk sa w ye a dabò. Lè m pran dè egzanp de sektè an Ayiti, gen yon sektè ki bay tèt yo non boujwa, y achte tout sektè. Yo menm rantre nan sektè relijyon ke m ladan l la achte l. Paske lè toutfwa ou se yon pastè oubyen ou se yon kretyen, ou aprann gen kèk klan, oubyen gen kèk pozisyon, oubyen gen kèk ki lye ki pa pou ou. Espesyalman lè w rantre nan de konfli politik, paske m sonje m t ap swiv Miskaden, e kote misye di 14, si m pa twonpe, li egzije tout moun pou peye taks. Ò, sitwayen an, kòm kretyen, li di li pa aksepte peye taks. E misye ale pi lwen pou li di konsa, tan li ta peye taks ke li dwe leta, li pito mete tout moun esklav li yo dèyè l. Paske gen kèk bagay pa pase esklav yo, paske mwen menm, m te ka di, menm si m se yon kretyen m ap mache nan yon legliz, petèt pastè a ka gen ideyoloji politik li, m pa mache nan ideyoloji politik pastè a genyen an, ou konprann? A pa si se dezobeyisans li ye, men m ka gen yon pozisyon, paske si m mache nan legliz pastè Miskaden, pastè Miskaden pa ka jije m si y ap fè yon manifestasyon ale ladan l, sa se mwen menm, se karaktè m, m pa di moun ki mache nan legliz pastè a pa fè m, paske si toutfwa ou se yon sitwayen peyi a, e la Bib egzije w pou peye taks, ou fè kòkè ak leta, ou fè 10 an ou pa peye taks, lè leta mande w kont, ou di tan pou peye l, ou pito mete tout moun ki dèyè w yo oubyen moun ki nan legliz ou yo anfas leta. Ò, ou konnen leta se yon fòs legal li ye, ou pa ka goumen avè l. E poukisa sektè ke m ladan l lan pa ka pran pouvwa pou mirak nèg yo fè? An Ayiti gen plis pase 3 milyon kretyen. Plis wi, plis pase 3 milyon. Sa vle di, lè m pale de 3 milyon, gen 30 pousan oubyen a 4 pousan nan pèp ayisyen an se kretyen yo ye. Men poukisa sektè ke m ladan l lan pa ka pran pouvwa nan 2022? Ou ta, Miskaden ta tou pwofite pa peye taks. M pa gen a misye non papa, m pa gen avè l. M toujou swiv yo. E sa k fè m te fè, m fè ti videyo sa a, se akoz ke lè m ap swiv de 3, paske lè m kontwole legliz an Ayiti, yo rantre kòb pase DGI. Men kisa yo fè? E pa chita ap kritike, di leta pa fè anyen, e ou menm tou kisa w fè? Paske si w pran 10 legliz, tankou lè w pran 10 enstitisyon gwo legliz sa yo, ki rantre plis kòb pase DGI. E di m pale de DGI, meri a, oubyen meri yo, oubyen pase leta ayisyen. Poukisa w pa ka konstwi yon inivèsite leta, yon inivèsite pou yon inivèsite kretyen? 10 legliz sa yo rantre plis kòb pase DGI. Men poukisa sa pa ka fèt? E nèg ap pale de kretyen, de kretyen kisa? W ap pale de pwofèt, pwofèt kisa? Bon si nou pwofèt vre nou pa nan 2021 nou pa ka pran pouvwa a, nou pa pwofèt vre mesye, se manti n ap bay. Se dan n ap griyen sou pèp la. Se charye n ap charye pèp la. Nou pa pwofèt vre. Paske si nan 2021 nou gen tout pouvwa sa pou nou wè prezidan Jovenel ap fè 5 an, poukisa nan 2021 oubyen 2022 nou pa ka pran pouvwa a? Sektè relijyon an, menm mwen m t ap vote nou. Men èske m ap fè nou konfyans pou m vote nou? Oubyen pou m fè nou? Se grav papa. Antouka, m te vle di, paske m toujou, lè yon ide vin nan tèt mwen, m toujou eksprime m. E nan domèn nan kraze brize pafwa e ki met peyi a nan eta sa, ki fè anpil moun ap kouri kite peyi a, moun ki gen mwayen ki ka vin envesti ap kouri kite l. Nou menm mesye nou kontribiye nan sa tou. Paske kòman m ka konprann se yon pwofèt, kounye a de vakabon ap fè manifestasyon, ap goumen pou pouvwa, kounye a ou peye m pou m al ka pran fas yon prezidan. E se ki moun ki pran nou oserye de sa? Pa gen moun k ap pran nou oserye mesye. Lè w pran pwofèt ma cha bon se sa k pi rèd la papa. Ou pa ka pwofèt pou cha w ap cha w pral fè aksidan, ou pa ka wè sa, ou pa pwofèt. E dan w ap griyen sou. Si w s on bon pwofèt Ezayi, si w s on bon pwofèt e Malachi, si w s on bon pwofèt e tout bon vre, ou pral nan yon manifestasyon konsa, ou gen espri Bondye avè w. Si se espri Bondye, paske mwen menm, e nèg ki gen espri Bondye papa, li pa prale, li pa prale e y ap konnen cha li pral fè aksidan. Pou cha w la ou pral fè aksidan Mackenson, ou pa ka wè. E si tout si nou gen pouvwa dèyè nou vre, e poukisa pou moun nou mete deyò anfas yon nèg, yon sèl nèg, poukisa nou pa mete moun sa yo deyò nan 2022 pou nou pran pouvwa? Or, nèg sa yo ki mete moun deyò konsa, yo mèt ale menm pou azèk yo pap bon. Sa se grav papa. Se pwoblèm peyi a, li se yon pwoblèm sosyete, e sektè relijyon ke m la travay yo. Se pakèt magouyè yo ye. Yo pa fè anyen. E dan y ap griyen sou pèp. Hein? Bon m tap swiv konfrè a, Anel. A yon nèg se youn nan tout 10 legliz nan 10 legliz ke mwen menm mwen konte a, m retire Anel kòm yon nèg ke m byen apresye, ou konprann, pase ou vin twouve misye gen yon lòt karaktè ki pa fin menm jan ak karaktè lòt pwofèt yo. Pase misye, m wè misye te fè yon aksyon de avèk yon bòkò, m santi ke misye gen yon levanjil sou li. Pase pou al kanpe anfas yon bòkò, e, ou konprann, e, pou bay lanmen oubyen pou kanpe anfas li, kanmenm, e, m gen yon gwoup ougan pral rantre nan peyi a, misye yo, poukisa ou pa mete tèt ou ansanm, ansanm a pastè yo, avèk kò pastoral la pou bloke l? Li di ok, e, li ka bloke, e, gwoup moun ki te soti an Afrik yo, ki te vin fè vodou ann Ayiti a. Men si tout fwa vre se de frè nou ye, ou te ka mete tèt ou ansanm avè yo, rele yo, di inyon fè lafòs. Ou konprann? Se menm jan Labib di l, kote de twa moun reyini, li la mitan nou. Ou te ka mete tèt ou ansanm avè yo. Malerèzman. Antouka, si tout fwa sektè relijyon an gen pouvwa ak fòs konsa pou mete moun deyò, pase, e poukisa nan 2022, e sektè pa m nan, sektè relijyon m nan pa ka pran pouvwa. Antouka, se te mwen menm frè w Eddy ki t ap avèk ou, ki t ap sèvi w. M swete w pase yon semèn, yon bòn jounen, anba lapè e pwoteksyon Jezi. Jwenn mwen sou YouTube, sou Facebook, Instagram pou lòt videyo k ap vini aprè. Chak fwa m reflechi, m toujou, e m te ka di defoule m osinon bay opinyon m. M pa yon politisyen, men m gon pozisyon. Tchaw, ke Bondye beni nou.